Nan kominote pa m nan, ki se kominote ayisyèn nan kote m sòti a, m konprann ke gen anpil bagay ke nou pa abitye ansanm avè yo. Gen yon nivo ki pa genyen. E m konprann rezon an. Se paske nou pa entèrak avèk lòt moun anpil, nou entèrak antre nou menm. So, lefèt ke nou entèrak antre nou menm, nou panse menm jan, nou gen menm mantalite, nou wè menm jan. Men si nou entèrak avèk lòt moun, lòt nasyon, plis, n ap konn kijan yo panse, kisa yo di, kisa yo fè, point of view yo. Se sa fè lè nou wè yon Ayisyen ki ap fè yon bagay ki diferan de sa ki nòmal nan kominote ayisyen an pou nou menm, nou twouve ke moun sa a, li se, li twòp pou nou, oubyen moun sa a nou, li gen tout, twòp, tout kritik. Le ka pou mwen menm, ki jwenn anpil kritik nan men nou. Paske m ap eseye fè yon bagay ki diferan pa rapò avèk sa nou abitye e sa lòt nasyon ap fè. M konprann, se sa fè ke nou pa apresye sa m ap fè a. Se fè nou pa ba l valè, nou pa ba l enpòtans ase. Tout sa yo m konprann yo, se yon kesyon de nivo. Jan m di ankò, se paske antre nou menm, an sikoloji, nou panse menm jan, nou fè tout bagay menm jan, nou interact antre nou menm, nou pale menm jan, kòmsi pa gen yon nivo ki yon ti jan pli elve ke kote yon lòt ka menm te ka di, e pa di tout moun non, men le fè ke majorite nan nou panse menm jan, nou fè menm bagay menm jan, nou pale menm jan, nou fè tout bagay menm jan, lè nou wè yon lòt ki vle idantifye l d'une manière différente, nou panse l plis ke nou menm. Se paske moun sa a, se swa ke li etidye plis pase nou, ou di mwens moun sa a li interact avèk lòt nasyon ki petèt gon diferan point of view ke yo menm yo konprann tou yo menm, oubyen y aprann lòt bagay ke nou menm pèsonèlman, nou menm ki ap jije a pa konprann, oubyen pa aprann. Se sa fè w wè, malgre tout efò m fè pou m eseye edike kominote pa nou an, kominote ayisyèn nan, li toujou difisil pou nou konprann. E se sa fè w wè, konpa a e kilti la ap soufri. Malgre m etidye, m pran sikoloji, m antre nan mizik la, nan dans lan pou nou menm, pou nou eseye konprann li, pou m eseye fè nou konprann valè l, enpòtans li, nou still pa konprann li. Se paske nou pa konprann ce qu'on appelle la psychologie de la danse. Et ce qu'on appelle aussi la valeur, valè tèt la, memwa, dans e sikoloji. M eseye, men li p ap mache pou nou menm, paske nou pa konprann. Paske si n te konprann li, se pa konsa n t ap resevwa m, se pa konsa n t ap wè m, se pa konsa nou t ap ankadre m, se pa konsa kòmsi n t ap pran pòz ke nou konnen, epi lè se jije n ap jije, n ap kritike bagay nou pa konnen. Paske nou se yon pèp kote ke nou toujou plis vle jije moun ki pi konnen pase nou. Se yon pil bann avoka di dyab nou ye. E se sa fè w wè li difisil pou nou konprann, pou nou vin bò kote m, vin aprann. Paske nou prefere pran kòb nou, nou gaspiye l, olye ke nou pran kòb nou envesti l nan sa ki bon pou nou menm, sa ki ka ede nou viv antanke imen. E sa fè n ap soufri konsa, e sa fè n ap pase mizè. Ou konprann?